Oh, gad lavi! Dat n ap goumen pou n gon pastè nan tèt peyi a. Chavannes Jeune fè plizyè tantativ nan eleksyon, li pa janm ka rive prezidan. Andris Riché pase kòm manda senatè, li pa janm rive prezidan, li pa t ko rive nan mouvman prezidan. Gad kote Garry tonbe l nan tèt peyi a, gwo pastè, chak jou l ap preche. Li pa konn ni moun ki gen pwoblèm maladi, ni moun ki gen pwoblèm lopital, ni moun ki gen pwoblèm kay, ni moun ki gen pwoblèm ensekirite, prèch l ap depoze. Ann tande, lòt semèn nan l ap envite n nan jèn. Sonje, mache a 1000 goud. Ann tande pastè Garry Conille, antouka frè m, l'homme à la place qu'il faut! Bèl pastè, bèl prèch! De l'intérieur, m ap vin vizite lokal sa a, ki te youn nan premye batiman ke apre tranbleman de tè, nou te pran dispozisyon konstwi, ki pral ba ou tout zòn Palè dè Minis, tout konstriksyon sa w wè la. Gratwitman, yo kraze l a raj. Men istwa ki dèyè sa a, se ke istwa plen mechan ki eseye detwi. E chak fwa, lòm rekonstwi. E m ap di pèp ayisyen, pran pasyans. Pran pasyans. Mechan yo vle kraze nou, yo vle detwi nou, yo vle montre nou ke. Wi pas, n ap pran pasyans. Dayè nou konnen bagay la deja, s on maryonèt nou te mete nan tèt peyi a, n t ap eseye, n ap try. Se menm jan lè w achte yon vye mango Merilan, w ap eseye pou wè si l pa gen vè paske w grangou. W ap eseye, se eseye n ap eseye, n ap pran pasyans. Bon, si nou ka ap peye nèg Kenya sa yo la k p ap regle anyen, lapolis ap sekirize yo ankò. Kote polisye sa yo fin mouri avèk mò djòl bòkyè. Ou konprann? Nèg sa yo fè djòl wifi Ayiti tèlman yo plenyen grangou wi pandansetan nou ba yo 25 mil goud, 20 mil goud epi n ap bay polisye Kenya yo 150 mil goud. N abitye pran pasyans. N ap gade, minis, nou pa benyen nan goumen avè w non pou n al fè w menm jan w sonje lòt nèg ki te la anvan w lan te pati li pa t ka tounen nan peyi a. Dayè nou konnen w fè tansyon, w fè sik, ou fè tout maladi olye n al nan lite avè w jèn gason nou ye, jèn nou ye, nou pa goumen a granmoun. Met kle a kote w konnen an pou nou lè w santi w pa kapab paske Fè ti moun w ap fè a frè m pou al fin fè rès lan paske w pa ret anpil tan sou latè Garry. N ap pran pasyans. N ap pran pasyans. M ap vin vizite lokal sa a, ki te youn nan premye batiman ke apre tranbleman de tè, nou te pran dispozisyon konstwi, ki pral ba ou tout zòn Palè dè Minis, tout konstriksyon sa w wè la. Gratwitman, yo kraze l a raj. Men istwa ki dèyè sa a, se ke istwa plen mechan ki eseye detwi. E chak fwa, lòm rekonstwi. E m ap di pèp ayisyen, pran pasyans. Pran pasyans. Mechan yo vle kraze nou, yo vle detwi nou, yo vle montre nou ke nou pa anyen. Men n ap rekonstwi. N ap rekonstwi. Ministè de Lenteryè gen pou l tounen nan batiman sa a. E avan pa twò lontan. Fò nou pa pèdi de vi, paske nou enpasyan, paske n ap soufri, paske bagay la difisil pou nou, paske nou bouke tann. Men fò n pa janm pèdi de vi ki moun ki mete nou la jodi a. Poukisa nou la jodi a. Ènmi an, se pa moun ki de bòn fwa, fanm a gason jodi a k ap travay pou rekonstwi. Ènmi an se bandi k ap vyole, piye, detwi toulèjou. Ènmi an se politisyen k kenbe peyi a an otaj pandan dèzane, ki detwi enstitisyon yo atravè koripsyon. Ènmi an se lòt ki met pran kòb met zam nan men bandi yo. Fò n konprann e fò n pa janm pèdi de vi ki moun ènmi an ye. Fò n gen pasyans. Moun ki vle rekonstwi yo ap travay. Sa pral pran yon ti tan. Men y ap met tout nanm yo nan rekonstriksyon an, nan ede pèp ayisyen an retwouve lapè, laserenite e latrankilite. N ap travay. Gouvènman ap travay. Konsèy prezidansyèl la ap travay. Biwo premye minis la ap travay. Patnè yo ap travay. Fim sa a gen yon sèl jan l fini. Li. Toupatou, men toupatou. Byenvini tout moun! Sonje abòne, pataje, like, nou son fanmi mes toupatou.